Nou ta pi gwo, nou ta moute pi wo. Soti, jodi a rete 15 nèg, pa vre? Depi dimanch swa. Pa gen pwoblèm non, tout sa k fèt. Pwoblèm genyen, yo lage 12 nèg. 12 nèg sa yo lage, poukisa? Èske se pou ti zanmi, ou di mwen, poukisa yo arete l? Twa rès nèg yo, poukisa yo kenbe l? Èske se pou kidnapin nan vre, oubyen pou vòlè yo jwenn nan kaye, yo voye yo DCPJ jedi an, yo voye yo tounen menm jedi an. Yo pa gen dosye, pa vre? Vandredi yo al avè yo ankò, yo pa tounen. Epi samdi kisa yo di nou fè? Bloke peyi a. Depi nou bloke ray la, peyi a bloke. Nou pa gen pwoblèm ansanm avè yo. Se pou kisa n ap fè mouvman sa la? Se pou yo lage yo! Pou 3 rès nèg ki rete yo. Si se kòb yo bezwen, yo panse yo pral jwenn kòb nan men nou. Lage nèg yo! Si yo bezwen kòb, kote yo bloke yo fè baraj la, yo mèt al dèyè kòb nan men nèg sa yo. Paske nèg sa yo k ap touye moun, e nèg sa yo k anpeche moun al lavil, e nèg sa yo k bagay. Paske nou menm, lè yo moute anlè a, yo pran nou tout la nèt. Yo di yo pran 15 nèg oubyen yo pran 18 nèg, yo lage 3 ladann. Yo vin libere 12 nèg. Nou pa gen pwoblèm pou rès 3 nèg ki rete yo. 3 nèg ki rete yo, fò yo di nou poukisa. Paske yè, pandan Omega n ap pale ansanm a nèg la, li pa ban nou repons. Li pa ban nou repons. Jiska nouvèl òd, sa vle di n ap bloke wout la. Nou bloke wout la. Nou bloke wout la. Sa pa vin di nou pa gen pwoblèm. Nou tout la mèt mouri la. E si lapolis kounye a yo ta vini, yo ta vle debloke wout la, ki nouvèl? Non, y ap vin ak louk la pou yo debloke wout la. Non, y ap pase sou pye nou. Se kisa yo repwoche moun yo, de moun yo kenbe yo? Twa moun, twa moun. Se kisa yo repwoche yo? M repwoche Rickman, e pa moun yo m repwoche. M repwoche Rickman, paske yè, youn nan madan nèg yo t ap pale avè l, li pa vle tande nèg yo. Li just di l pral fè rechèch, l ap fè tyèk toujou pou l wè. Aprè sa pou l lage nèg. Ki tyèk ankò? Si w lage 12 nèg, twa nèg ki kenbe pou kisa? Pou sa? Madanm, se ou menm yo arete pitit ou a. Se ki akizasyon yo mete sou do pitit ou a? Se ki laj pitit ou a, madanm? 17 an li genyen. Se kisa yo di l fè menm? Se ki akizasyon ke yo mete sou li, akizasyon? Timoun sa yo, papa yo nan prizon. Papa yo nan prizon. Pale non. Di nou bezwen papa nou, nou bezwen papa nou. Pale non chat, pale! M bezwen papa m menm, papa m ki konn ban mwen, m pa gen pèsòn ki ban mwen. M bezwen papa m. Papa m bezwen ou menm. Pale non. Pale. Pale non. Papa m papa m wè, m wè. Depi dimanch, papa yo sot nan Depi dimanch, depi dimanch pou la frè m nan. Abi. Pran imaj sa, pran imaj sa, mesye, pran imaj sa, pran imaj sa. Pran imaj sa, mesye, pran imaj sa, pran imaj sa. E popilasyon, e timoun sa yo arete papa yo depi dimanch, Depi dimanch, yo kenbe yo prizon, yo di ke yo bezwen papa yo. Men nou pa pè pou leta pa, pou lapolis pa kraze mouvman, paske nou konnen leta entèdi tout mouvman de foul. Nou pa pè yo, nou pa pè yo. Nou pa gen dosye. Poukisa premye minis la pa pale yè? E la minis ale, se la minis ale, se la minis pa pè, e la minis ale. Se konsa tout vòlè yo, e la minis ale. Lapolis pa ka kraze minis, pa ka kraze mouvman. E ou menm k ap swiv Telepama, vwala, nou egzakteman nan Kafou, Kafou, nan komin Kafou, kote popilasyon menm yo leve kanpe akoz de. Depi sou deklarasyon premye minis, premye minis la yè swa, li te deja mal pale. Kòman l fè nan konplo a? avèk bandi. Gade nou rete nan riyèl, nou gen tout kalite pwoblèm. Si nou te kidnapè, nou pa t ap gen pwoblèm kouran, nou pa t ap gen pwoblèm manje, nou pa t ap gen pwoblèm dlo potab. Men nou pi mal nan Lamanten 54 pou Lucmane Delille, pou Lucmane Delille kapab vin la pou l arete menm moun k ap pase. Sa se enjistis. Yo pa ka mennen nèg yo DCPJ. DCPJ pa gen dosye pou nèg yo. Ou konprann? Nou salye laprès an jeneral. Paske se laprès ki di tou. Se laprès k ap pwoteje nou. Gade nou menm. Gade yo di konsa wi. Gen yon zak kouvrefe. Yo pase nan yon zak kouvrefe a. Gade nan moman sa a. Yo oblije kenbe 3 ti mesye yo. San yo pa gen dosye. San yo pa gen, yo pa nan afè moun. Lucmane Delille, ou dwe lage ti mesye yo. Nou pa vòlè, nou pa kidnapè. Poukisa w pwoteje mesye Vilaj de Dye yo? Poukisa w pwoteje mesye ki Matisan yo, ki Gran Ravin yo? Poukisa w pa fè entèvansyon nan zòn sa a? Hein? Poukisa w di konsa w pa bezwen yon grenn moun mouri? Mwen menm sa ke m ap mande, mwen menm sa ke m ap mande a minis jistis la, si se jistis l ap fè vre, si se jistis l ap fè vre, moun ki pa ka al lavil yo e pou l al pèmèt yo al lavil. Moun ki pa ka antre nan vilaj yo fòk yo pèmèt yo antre nan vilaj. Nou menm nou pa kidnapè, nou pa vòlè. Si misye konnen l ap pwoteje kidnapè yo, l ap pwoteje vòlè yo. E pou li pa al Nova, l konn kot vòlè yo ye, Nova yo ye, pou li pa al Nova. E Nova pou l ale, nan gyèt manman Lucmane. Si Lucmane vle montre nou li itil vre, se Matisan, se la yo pou l al libere. Se Gran Ravin, se la yo pou l al libere. Se pa la pou l vin fè makak sa yo. Lucmane konnen, Lucmane konnen, nou pa mande yo manje, nou pa mande yo bwè. Dayè tout kote fonksyone. Si te gen kidnapè nan peyi a, nou pa t ap fonksyone. Nou menm nou endepandan. Nou mande jistis pou ti mesye yo nan Kafou, nou endepandan bò labèl, nou mete sitwayen li ye, e ti gwòg nou bon. Aba Lucmane Delille, a fo arestasyon sa yo. Pèp la monte mande, aba Lucmane Delille, a fo arestasyon sa yo. Jistis entènasyonal, jistis nasyonal, mwen mande jistis pou ti mesye m yo. Mwen pa gen pwoblèm. Nou pa gen pwoblèm. Aktyèlman nou gen karavàn nan Kafou la k ap ba nou sèvis. Pou di konsa, ou pran 15 nèg kòm kidnapè, ou lage 12, ou kenbe 3. Se pa nèg 17 an ki ap dòmi la nan prizon, men manman l la, li pa ka pale. Lucmane, m pa gen pwoblèm avè w. Ou pa ka desann nan va pou regle bagay serye. Se bagay ti misyon ou vin regle nan Kafou. Mwen menm mwen pa gen pwoblèm. Nou pa gen tiyo. Kafou pa netwaye. Nou pa gen kouran. Wout pa fèt. Yo kraze mache. Manman m chita nan kay. Tout lòt moun chita nan kay, nou menm kòm jèn gason, lè w chèche lavi, ou vin pran nou la pou kidnapè. Nou pa gen pwoblèm. 3 nèg sa yo pa lage nou la nan lari jiskobou. Manman Lucmane! Nou egzakteman nan Kafou. M salye laprès, e pale ekri. Jounen jodi a nou di men laprès mèsi paske laprès pa janm lage nou nan batay sa. Paske si se pat laprès, kote nèg yo gentan voye tou, fouye tou pou nou, yo tap gentan tere nou anvan sa. Anvan viris kowona a, yo tap gentan touye nou deja. Jounen jodi a men sa k pase nan kesyon an. Mesye Lucmane Delille, li fè sa deja lè l te komisè di gouvèneman. Lè misye te komisè di gouvèneman, li debake la, li debake la, l pran yon ekip jèn, l arete yo. Gen 3 li fè 3 zan prizon ladan yo. Jodi a l al minis jistis, li parèt la fè menm bagay la. Sa k dèyè bagay la? La s on zòn, se basyon opozisyon Kafou ak la. Se youn nan lèl di opozisyon Kafou a. Misye konnen pa gen kenn moun nan zòn nan ki apiye bagay phtk l la. Jounen jodi a la, li parèt nan zòn nan, l arete mesye yo, li di mesye yo se kidnapè yo ye. L arete 30 jèn, nan 30 jèn yo, yo lage 7, Alpha Omega, CPA di men m pa konn mesye sa yo kidnapè. Li tèlman wont, li voye yo pakè, DCPJ. DCPJ pa resevwa yo. L al mete ti mesye yo pakè, jiskaprezan m ap pale avè w la, nou pa konn kote ti mesye yo ye. E nou mande pou Luc Mandelli ba nou ti mesye. E jodi a si Luc Mandelli pa ba nou ti mesye yo, nou mande dwa imen, nasyonal, entènasyonal, nou mande Marie-Yolène Jules, nou mande tout sitwayen nan peyi a, fè apèl a klas politik la, mwen mande Mèt André Michel, mwen di Moïse Jean Charles, jodi a Luc Mandelli vin atake mwen, li konnen batay mwen fè anndan peyi a, Luc Mandelli vin atake m nan baz mwen. L atake m, se paske mwen se militan opozisyon. Pa gen anyen o monn ki ka fè m PHTK. Dayè, mwen p ap chanje de ideyoloji. E PHTK se yon pati k ap mache fè moun abi depi lè nèg sa yo moute, yo kraze, yo kraze sa Kwabosal kote pitit pèp la te konn al vann. Yo pran vilaj la yo fè l tounen banditis. Nèg yo gaspiye lajan leta, jodi a nèg yo ap vin arete nèg ki te di. E tandiske, Roro Nelson ap mache sou moun, Olivier ap mache sou moun, Wilson Lalo ap mache sou moun, gon pakèt nèg nan Petro Caribe a lajistis di se vòlè yo ye, se kidnapè yo ye, yo ap mache. Luc Mandelli te komisè di gouvèneman, m kwè dosye yo pase devan l, misye konn zòn ki gen kidnapè. Nan jou la, si Luc Mandelli pa lage mesye yo, nou pral pase a laksyon. Mèsi. Non pa m se Pierre Jean. Vwala, w ap swiv Tele Pam an dirèk, nou an dirèk depi Kafou. Nou kapab konstate kòman sa ye la, yon manifestasyon pou kèk moun kapab di yo arete, yo arete kèk mesye la nan zòn Kafou, nan komin Kafou. Yo ap mande liberasyon yo. Nou menm nou sou plas pou nou fè w gon ide kòman e kijan sa ap dewoule o nivo de Kafou. Nou prezan, nou san filtè depi Kafou pou nou fè w gon ide kòman e kijan sa ap dewoule nan, nou kapab di gwo mouvman tansyon sa ki genyen sou wout ray Kafou an la. Nou prezan la, n ap gade e depi se machin ki ap sòti Kafou, nou kapab di sou wout ray la, yo bloke yo, yo pa kite yo travèse, yo bloke yo, nan wout la, e sa ki ap sòti Leyogàn yo, yo bloke yo tou, e se konsa sa ye la, e ann kite nou viv anbyans lan. E menm vòlè, e menm vòlè avèk Jovenel li ye. E menm vòlè a Jovenel li ye, sa k pèmèt ke li vin pran pitit moun yo la. Li vin lage, li pran yo la, li mete yo kote. Kote gen kidnapè yo, yo pa prale. Kote gen gran èg ravin, nan Tigre a. Lasalin, se la pou l ale. Li pa ka vini, e pa la pou vini. Pa gen kidnapè bò isi a. Pa gen kidnapè bò isi a. E inosan vin pran bò isi a. Inosan vin pran. Se li menm ki voye, se Lucmane ki vin pran bò isi a, kote ti moun mesye sa yo ap pase, ap pase. Yo sot manje kay Toto. Kounye a la vini pran, li pran, li pran, li pran ti mesye yo, kounye a la, li kenbe 3 mesye sa yo. E moun li te pran nan gwoup, gwoup kote yo te pran gwoup la yo, se pa, e pa yon bagay ki gen la. E paske moun yo la, y ap anboche yo. Kounye a la, nou menm n ap toujou nan lari a. Ti mesye yo nan lari, e pa moun k ap mache lannwit. E gwo bonè, 6 è apremidi. 6 è ye, y ap mache vin pran yo. E moun sa yo, depi kilè yo arete yo? Depi kilè yo arete moun sa yo? Dimanch, dimanch a 7 è. 7 è apremidi a. Anba teren lapli. N ap mande jistis pou Lucmane, paske li pa ka pran timoun yo pou kenbe yo nan men yo. Pran timoun yo nan lari a, kounye a la pou kenbe yo nan men yo. Lucmane, malbalous tande Lucmane. Fò konn sa tande, malbalous. Sa Lucmane. Malbalous Lucmane. Lucmane. Vwala, telespektatè, telespektatris Tele Pam, nou an dirèk la depi Kafou, nou kapab konstate kòman sa ye. Ban n fè w gon ide kòman, nou pral fè w gon ide kòman, m kapab di barikad la ye, a ki nivo barikad la ye o nivo de Kafou la. Men kòman yo barikade l la, machin ki ap sòti, m kapab di Leyogàn yo, yo pa ka travèse rive. Vwala, men ki wotè yo mete barikad yo, yo barikade wout la. De fason pou machin moto pa kapab travèse wout lan. Nou kapab konstate, la, ki sa sa ye. Anpil boujwa, anpil wòch deja nan wout lan la. De fason pou machin avèk moto pa kapab travèse. Nou ka konstate valè moto ki dèyè barikad yo, ki pa kapab travèse barikad yo. E machin yo ki ap sòti, m kapab di Pòtay Leyogàn e Matisan, yo oblije kase tèt tounen. Oblije kase tèt tounen paske yo pa kapab rive, m kapab di nan espas lan la, ki espas lan barikade, e chaje avèk moun tou, e moun yo pap kite machin yo travèse, rive nan espas kote nou ye la. E se dosye n ap swiv an dirèk la avèk Tele Pam, an dirèk n ap fè w viv kòman sa ye, kòman sitiyasyon ap dewoule o nivo de Kafou la, de Kafou. E ann pataje live lan, ann share live lan, chak grenn zanmi k ap swiv nou la, pataje live lan, share live lan. Yon fason pou kapab moutre lòt moun ki lakay yo kòman sitiyasyon an ye o nivo de Kafou. Se konsa sitiyasyon an ye la. Se dosye n ap swiv an dirèk avèk Tele Pam. Nou prezan la pou n fè w gon ide ki valè moun ki gen nan lari an la. Nou remake yon bakòp Kafou ki deja la. Se yon bakòp 1-00681. Se yon bakòp Kafou ke l ye. Nou remake ki la. E gen plizyè machin ki te tante rive nan espas lan pou yo te travèse, yo oblije kase tèt tounen. Nou wè plizyè polis administrativ la, men nou konnen nan stil, nan jan de mouvman sa yo, se polis, se ajan CIMO nou konn twouve ladan. Men pou le moman nou pa remake ajan CIMO, se polis administrativ e nou remake, men se yon bakòp Kafou nou remake ki kanpe arebò lari an, ki vini sekirize popilasyon an avèk jistis yo ap mande a. Nou sou plas pou n fè w gon ide, ann kite w viv kèk sitwayen ki ap pale nan devan kamera e nan mikwo Tele Pam. Se jistis nou bezwen, nou pa bezwen jistis, se jistis nou ap mande. Nou pa mande. Vwala, toujou an dirèk, n ap swiv la, anpil pankat ki ekri jistis pou Molivil. Nou konnen anpil pawòl piman bouk, anpil pawòl piman bouk sòti nan bouch, e m kapab di moun ki ap manifeste yo, e te mèt Pickman Delille, minis jistis lan, e nou kapab di tou, e nou konnen ki revandikasyon an, revandikasyon an pale ke yo arete plizyè nan moun Kafou, nan abitan Kafou, yo ap mande liberasyon yo, gen ladan yo ki libere e gen ladan yo ki poko libere. Ta sanble gen 3 nan yo ki twouve yo nan komisarya, e m kapab di komisarya Omega, komisarya Kafou lan, yo ap mande liberasyon yo. Se konsa sa ye o nivo de Kafou. Nou ap fè w viv kòman sa ye o nivo de Kafou. E kèk grenn sitwayèn, sitwayen ki ap fè kri yo pase nan mikwo e devan kamera Tele Pam. Tele Pam sou plas pou n fè w gon ide kòman sa ap dewoule o nivo de Kafou. Nou prezan, nou sou plas. N ap jwenn yo! Pa jwenn! Pa jwenn! Pa jwenn! Wi, yo lage 12 deja. Nou la jiska Wi, wi, wi. N ap espere la, n ap espere la. N ap dòmi la. Nou la jiska minuit. Dènye mo m ap di, 3 jèn sa yo, se ki laj yo genyen anviwon? Youn gen 17 an, sèl pitit la manman an genyen. Manman pa gen anyen nan men li k ba l. Kote manman, kote manman? Men manman la, men manman, men ni, men ni. Li men la. Kòmanse mete dosye sa sou li, li ba l. Men ni se ti mare depi dimanch. DCPJ, DCPJ yo pa vin dosye pou yo. Yo pa vin dosye pou yo non Omega. Lickman. Youn se Prenel Cléant, youn se Davidson Pierre, youn se Junior Ogou. Ni ofisyèl, ni machin prive, ni sikilasyon Lickman. Nou pral ba w travay pou fè. Ki teren nou pral ba li la? E jodi a se yon mesaj nou voye ba Lickman. Jodi a se yon mesaj. Men apati de demen, si Dye ve, ray la ap kanpe kin. Nou pa ka gen karavàn nan Kafou. Lickman pran 15 moun pou nou. Kidnapè yo ye. Reproche, e pou kidnapè l pran yo. Pou kidnapè, pou timoun sa yo jwenn 25 goud. Pou timoun sa yo jwenn 25 goud, se paran yo pou ba yo l, yo p ap travay, pa gen anyen nan peyi an ou ka fè, Lickman. M pa gen pwoblèm. Ou mete yon kòd nan vant ou kòm jèn gason, ou fè tout sa ki enposib, ou pa ka desann nan va pou al ranse. Si ou desann anba nan va, w al pale, ou pale ak Ti Lapli, ou pale ak sesi, ou pale ak sela, nou t ap kanpe avè w, Lickman. Kounye a, moun pa ka desann lavil, pa gen anyen machann ka fè, pa gen anyen manman timoun yo ka fè, yon peyi lòk nan men nou la, Lickman. Pou di konsa e pou kidnapin nou vin pran nou la. Nou pa gen pwoblèm, Lickman. Nou pa gen pwoblèm. Timoun yo, timoun yo, y ap moute desann avè yo. DCPJ, yo pa ka jwenn non yo anndan pou kidnapè. Lickman, ban m di w pawòl. Ban m di w pawòl, Lickman. Mwen, mwen pa gen pwoblèm. Mwen pa gen pwoblèm. Mwen fèt Kafou. M konn sa k rele Kafou. Rayi la apèn gen 25 an. Lickman, m ap poze w kesyon, poukisa w pa pale avèk tout koko manman w yo pou netwaye Kafou, pou bay kouran, pou yo fè de kèk bagay nan Kafou? Lickman, se yon grenn nan moun la k ap pale avè w la. Lickman, nou modele 3 zè la yo pa lage timoun yo la, bon kaka voye. Nou. Vwala, ou toujou ap swiv Tele Pam an dirèk la, nou kapab konstate ki valè moun, ki kantite moun ki deja la, ki deja bò lari a la. Nou t ap pran temwanyaj kèk sitwayen nan yo. E yo di ta sanble gen yon jèn gason 17 an yo ta arete tou, nou pa konnen konbyen jèn gason yo arete, men yo di ta sanble gen yonn ki gen 17 an, nou pa wè paran, nou pa wè toufe paran yo ki ta pou fè ti pale ansanm avè nou. Ok, èske ou se paran youn ladan yo? Wi, m se paran, men manman l, men manman l. Èske sa ka gen kidnapè lakay li? Yon sèl pitit la l gen. Yon sèl grenn pitit. Ki laj li? Ki laj li? 17 an. Depi kilè yo arete l? Depi dimanch. Poukisa yo arete l? Manje l ap sot manje kay tonton l. Kounye a la, l ap vin lakay mwen, te gen yon ti sere lapli, l ap kouri pou l al lakay mwen. Kounye a la, yo di la, yo di l kanpe la, yo di l moute machin nan. Vin al moute machin nan san fè règ. Depi dimanch la, y arete pitit mwen, m pa ka jwenn pitit. Men sa yo di sou do pitit la, ki akizasyon yo? Yo met akizasyon kidnapè. Lendi maten, granm bonè pase sou Karayib, yo di se kidnapè. Men ki machin ki arete l la? Ki machin? Lickman. Lickman ki desann vin arete l? Non, 3 kamyonèt, a 2 kamyonèt menm. Sekirite l yo. Yo vin nan kamyonèt. Men, èske l kite pase devan jij deja? Nou pa konnen, nou pa konnen. Paske li pa gen jistis. Yo mete. Men kisa n ap mande? Men kisa n ap mande avèk minis jistis Libere pou libere 3 jèn gason sa yo. Lapli pou pran li. Ok. Timoun 14 an k ap benyen nan lapli, misye pran l li arete l. Li lage dosye sou do l. Minis jistis wi. Paske l arete 18 moun, menm jou a l lage 3. Menm jou a l lage lage 3. Mèkredi l lage 12, li kenbe 3. Mwen mande m kòman pou pitit mwen fè nan men yo toujou poko ka ban mwen. Yon sèl grenn pitit la l genyen. E lè m di wè, yo ka lage l lakay li, li pa ka vini. Talè w antanke manman, manman youn nan jèn yo, se ki swivi w fè pou w ka rive jwenn liberasyon pitit ou a? Ou pa fè kin demach pou sa, pou al jwenn liberasyon? Kisa l ap fè pou mwen an? Men depi lè yo arete l la, ou pa janm pale avè l, èske ou poko janm kominike avè l depi dimanch la? Depi yè l pa ka wè l. Kòm nou konnen se yon jèn 17 an, nan ki prizon yo nan oubyen nan ki gadavi li aktyèlman? E si nou pa rive jwenn liberasyon jèn, 3 jèn sa pou jodi a? Ou di dezyèm mitan pa fèt, se dezyèm mitan prale. Boule kawotchou pou machin nan kraze. Machin nan kraze. Nou ap kouri, tout bagay gen la, nèt. Kraze vit machin, moun nan machin yo met dife sou yo. A komisè gouvènman pa voye ti mesye yo la, dezyèm mitan pral kòmanse la. E se si n ap voye, n ap chèche lòt faz. Kounya n ap gen zam. Men sa ap fè a zam sa yo, men sa ap fè a zam nan. Non men, n ap kraze pou n kraze machin nan lari. Non men m deja wè machin nan, machin k ap sòti Pòtay yo. Jan! Bare. Ki se Jan? N ap bare, n ap bare. N ap voye bagay bay kidnapè Gran Ravin, Tibwa, Pou n voye bagay bay kidnapè yo, pou n voye zam bay kidnapè yo. Fò n voye ba nou tou, nou menm Kafou nou pa gen zam, nou pa gen anyen. Ou nonmen n kòm bandi, se bandi ou mete. Pa ki konn voye zam ba yo, Vwala, ou toujou ap swiv an dirèk la, e kèk sitwayen, m kapab di, kèk sitwayen e ki ap pote solidarite yo avèk jèn gason sa yo, e pwòch jèn gason sa yo. Nou pa gen jan de moun sa yo nan zòn nou an la. Yo t ap gentan mouri tou. Yo t ap gentan mouri tou. Yo pa t ap ret nan zòn nou an. Paske zòn nou an nou menm nou pa gade vòlò ladan. Vwala, nou te sot pale avèk yonn nan paran yo, manman, e se yo menm la k ap fè kou yo pase devan kamera e mikwo Telepam. Mechan Lik Manyèl pa gen fanmi, li pa gen ras, li pa gen pitit, pou mèt yon bann moun ap soufri sou konsyans ou konsa. Vwala, e papa w nan prizon? Papa w nan prizon? Wi. Èske w wè papa w? Depi kilè papa w nan prizon? Depi dimanch. Èske w wè papa w depi dimanch? Non. Èske w pa wè l depi dimanch? E kòman w fè pou manje? Vwazin, vwazin, vwazin manje. E ou menm sèl papa w genyen? Non, kat, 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 kat. Sa e frè l? Wi frè l, lòt de yo pi piti. Mekanisyen ti malere a ye, mekanisyen l ye, l ap chache lavi pou l bay pitit li, peye lekòl pou yo, epi yo pran yo fèmen yo. Wi, si w ta renmen wè papa w la. Men èske nou manje depi dimanch la? Kòman nou manje? Nou pa manje? Kote manman nou? Nou pa gen manman? Non. Manman yo la. Men yo pa kite nou wè papa nou nan prizon, nou poko al wè l? Nou ta renmen papa nou libere? E kisa n ap mande avèk jistis lan oubyen Leta ayisyen an? Nou bezwen papa nou libere? A ok. Vwala, sa se kèk timoun ki t ap fè pou yo pase devan kamera Telepam. E nou kapab di, nou kapab di timoun sa yo ki se pitit youn nan mesye yo arete yo, nan 3 mesye yo arete yo, ki ap di ke depi dimanch yo pa manje, yo pa gen manman. Depi dimanch yo pa manje, yo t ap fè yon ti pale ansanm avèk nou, nou t ap tande yo devan kamera avèk mikwo Telepam, kòman sitiyasyon an ye o nivo de, nou kapab di Kafou. Nou la, nou sou plas pou nou fè yon bon ide kòman sa ye, e se yon foul moun imans, plis ke yon santèn de moun ki deja reyini la pou fè kou yo pase. Pwòch 3 mesye sa yo yo arete a ki nan komisarya Omega, yo deja fanmi moun sa yo e pwòch moun sa yo, zanmi yo deja pote sipò yo, sekou yo, èd yo avèk moun sa yo, yo vin bloke lari an pou yon fason pou yo kapab jwenn liberasyon 3 mesye sa yo. Nou konnen yo mete yon akizasyon sou do yo, kòmkwa yo ta kidnapè, yo ta kidnapè, se sa yo ta mete sou do mesye yo, se sa moun yo ta di nan deklarasyon yo, yo fè. Se sa yo di, yo di mesye yo, yo kidnapè. Nou menm nou sou plas, n ap fè w gon ide kòman e kijan sa ap dewoule o nivo de Kafou la. N ap fè w gon ide, n ap fè w wè. E pa bliye Tele Pam se zo, se li k ap ba w imaj yo an tan reyèl. N ap fè w viv kòman e kijan sa ap dewoule pou le moman la. E ann pataje live la, ann share live la, yon fason pou moun ki lakay yo kapab gen ide kòman sa ap dewoule o nivo de Kafou. E ann fè yon kout pye devan pou n ka wè moun yo ki ap pale la tou. Nou wè anpil moun ap pale, anpil moun ap pote ide pa yo tou. Libèrasyon jèn sa yo se kawotchou yo pral kòmanse boule. Nou konnen Ayisyen pa janm pa boule kawotchou nan mouvman ke yo toujou ap fè yo, se konsa toujou ye. Yo di ke depi ke yo pa jwenn liberasyon pou mesye yo, y ap pase nan dezyèm faz la. Dezyèm faz la, yo pral boule kawotchou e yo pral fè lòt, m kapab di, lòt aksyon, yon fason pou yo kapab jwenn liberasyon mesye yo. Y ap fè tout nesesè, tout posib pou yo kapab jwenn liberasyon mesye yo. La nou kab swiv pil moto ki dèyè barikad yo ki pa kapab travèse, ki pa kapab jwenn travèse. Voilà, nou gen yon bakòp ki deja rive sou plas la. Yon bakòp ki deja debake rive la. Nou pa konnen ki sa k pral gen. Men nou pa remake plak nan bakòp Idmo sa. Nou wè mesye yo desann ak gwo manch long nan men, yo deja desann machin nan la. Nou ap swiv yon dosye an dirèk la. Nou pa konn sa k pase, e genyen yonn nan polisye yo ki ta rive la, ki ap pale sou yo. Nou pa konn kisa ki ap di. Men nou sou plas, n ap fè w koute kòman sa ye o nivo de Kafou pou le moman la. Sa k tiye m nan plis la mande m yon ti mosyon silvouplè. Yè pandan nou ale Omega pou nou pale ansanm avèk mesye, misye kanpe l ap pale ansanm avèk nou, li di misye konsa, nou pa gen pwoblèm non pou kenbe 3 nèg yo. Kòmandan, jodi an pou yo te lage lès yo, e rele yo te rele nan radyo menm.